Hello, hello. Kote tout moun mwen yo? Les super branchés. Ribrik KPK. Koze a pap kanpe. Fò n avanse paske li tèlman enpòtan. Gen anpil moun ki sibi sa yo rele narcissistic abuse an anglè. Nou kapab di ki sibi abi anba men moun ki gen twoub pèsonalite sa ke yo rele narcissistic personality disorder. Bon, nou menm nou plis ap pale de narcissism paske nou pa fè dyagnostik moun nan vrèman pou nou di si li genyen narcissistic personality disorder, men gen yon seri de cluster, sa yo rele yon gwoup de konpòtman, de trè de karaktè ke moun nan afiche e ki relye au narcissisme. Donk, mwen, le narcissisme, nou kapab, mwen konsidere li tankou yon sendwòm. Sa, mwen, lè nou di yon sendwòm, se yon gwoup de siy e de sentòm ki karakterize yon maladi, yon patoloji oubyen yon twoub kèlkonk. Ok? E donk, nou menm, lè n ap pale de narcisis, se pa de vrè moun ke nou dyagnostike avèk nasyonalite, avèk pèsonalite, twoub pèsonalite a an swa, men anpil moun ki genyen de trè, de trè lakay yo e ki relate, ki relate, wi, ki relate a disorder sa ke nou rele narcissisme, ok. Donk sa vle di ke nou gen dwa menm pale menm de lè yon moun nan yon relasyon narsisik. Donk sa vle di ke kote ke gen youn oubyen tou de moun yo tou, wi, konn bagay tèt chaje. Nou gen pou nou pale de tout ka sa yo. Men pandan ke nou ap pale nan dènye videyo a, nou t ap pale de gason ki narsisis, men gen fi ki narsisis tou, ok? E yo gen trè yo, ok? Selon fi an, nou pral wè tou lè ke se fi an ki narsisis e lè ke se gason an. Men an jeneral, moun ki narsisis lan, e ke li se fi, ke li se, wè se gason, premye bagay lan, mwen te di nou, nou pral wè se yon moun ki, lè w ap pale avèk li, ki kenbe konvèsasyon an pou li sèl li. Pale de tèt li. E le pli souvan, le pire, lè l ap pale de tèt li a, se an tèm de grandè, an tèm de, kòmsi pou l montre, pou l vante tout bagay li, jan ke li ekstraòdinè, jan ke li siperyè, jan ke li sesi, li sela. Se an tèm de vante tèt li, de vann tèt li sou ses beaux jours. Se plis konsa tou, w ap wè narsisis lan ap pale de tèt li a. Ok, nou te di konsa ke se yon moun ki pa ba w chans pou l aprann konnen w vrèman, pou li kite w eksprime w ou menm, pou l aprann dekouvri ki moun ou ye. Non, yo pa bezwen sa. Li menm, li te gentan fè etid li sou ou, li te gentan wè, ah, moun sa ap yon bon supply pou mwen. Epi, kounye a li menm, lè l vini, lè l an relasyon avèk ou, se de tèt li l ap pale. Dezyèm bagay, paske nou t ap pale de kòman pou w kapab deja gen yon soupson ke moun sa ki abòde w lan, li kapab gen de trè narsisis. Li gen de trè narsisik. Nou te pale de kenbe, monopolize konvèsasyon. Dezyèm bagay nou t ap pale de li, se bay manti. Pale moun mal, bay manti sou moun. Sa vle di ke tout sa l ap pral di w de moun yo pa nesesèman gen anyen pou wè avèk laverite. Moun nan jis son moun ki mantè. Kòm mwen te rele yo patolojik, mantè patolojik. Sa vle di ke narsisis lan, lè l ap fè manti yo, li pral ba w lan, se pou de rezon. Premyèman, pou l parèt pi bon, pou l parèt bon li menm, sa vle di ke si li ka ap denonse moun ki gen tèl defo, tèl bagay, se ke li menm li pi bon. Dezyèm bagay ankò, men se pou l kache vrè li menm nan. Paske sa narsisis la pral vann ou an, de li an, se pa moun sa li ye vre. Ok? Li pa moun sa vre.